Danse avè m konsa. Mwen gen yon zye k ap veye sou mwen. Ou genlè konprann mwen pou kont mwen. Mwen gen yon zye k ap veye sou mwen. Mwen pa pou kont mwen. Lè. Sa m regle? Depi yè l pa etidye pa. Kot sa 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 alò? Li genlè pa la. Moun ke di sa son anglè I cannot come kon because ah, gad anglè l ap ekri non. I have a shirt. You or you can I help you? Oh, fè nou kwè l. Ah, Polo. E bon, pi anglè, papa. Se pa difisil non, konnen la, men sa k toujou enpòtan, nou la gason mwen, fè ti chita, fè ti chita. Men sa k toujou enpòtan, lè w gen timoun nan w mete l lekòl, fò w verifye kaye li, fò w verifye valiz li, pou w wè jan l ap travay. Se yon ti verifikasyon m t ap fè la, sa k regle. Mwen panse bagay yo bon, l bon pou ou konsa. Ah, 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 yo pa bon, ah, yo pa bon. Paske bagay yo pa bon nan lari an la. Granmoun. Sa w regle menm? Ah, anyen serye. M pa wè w, m pa wè w non. Ou konnen, n ap lite. Monchè, Kouman w ye a lekòl ou, avèk bagay yo, kisa w fè, kouman w ap avanse nan vi a? Monchè, gen kèk ti bagay ke m poko fin regle, se sa k fè ke bon, m pa ka di bagay yo ale byen pou mwen wi. Men jan w wè m di w la la granmoun, maten an la, monchè, m te oblije pase la paske bagay yo pa bon menm. Pa bon. Tout kote wi, tout kote wi. Pa gen travay. Vi a amè wi. Ah, ah. Piwout, enben, jodi a e vizit sou vizit, kòman w ye? Monchè, fè m kwè m pi kote w la, m bezwen w, m bezwen w la, m bezwen w, ijans m genyen. Sa w genyen, sa w genyen? Ijans. Monchè, fè m kwè m gon ijans la, sèl ou k ka ede m frè m. Enben, pale ou di m ou gon ijans. 500 pyas m bezwen prete nan men w la, fè m kwè. Ah. 500 pyas, nan semèn nan la m ap remèt ou li. Tande, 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 m pa gen kòb semèn sa yo. M pa gen kòb. Ou wè 500 goud sa m gen anndan. E ti fi m nan, li gen pou l al nan klèb, pou l al nan seri de bagay, se li menm m ta pral ba li. M ap ba ou l, men semèn nan la fò w fè m jwenn li. Men semèn nan la, pèpè m. Se pa ba yo. Ban m ap ba ou. Ba yo pale. Non, ou konnen e pa m de pawòl mwen ye. Men konsa w vin jwenn moun ap pale ou vin gate bagay yo. Non, men se ou, e mwen jès m genyen, m oblije vini jwenn sa. Ale. Mèsi. Semèn nan m ap di nou omwen vandredi o pli ta pote l ban mwen. Mwen k ap vin pote l ba ou la. Mèsi. Dakò. Wi, e jan w di a Polo. Men nou kwè l. Sa k pase? Kote w vin la espesyalman wi? Anben pa mwen. Anben nou kwè l. Se 500 goud m bezwen prete nan men w la wi, pa gen anyen lakay mwen, se sak fè m vin kote w la wi. Non e pa vre monchè, gad ou chita la w boule koze monchè, w pa vin prete kòb monchè. Si w te vin prete kòb, w ap parèt ou di m monchè ou bezwen 500 goud, men moun ki bezwen an pa parèt li mande 500 goud prete li jwenn li, gad ou la, sa a kolo monchè. Se sèl ou menm, sou sèl ou menm m te gen espwa, ou wè m vin la espesyalman pou ou. Anben, ou dezespwa, e pa fòt mwen, m pa gen ankò. M pa gen ankò. Ebyen, m ale. Anben, di lòt yo bonswa. Se pa mwen menm. Sa se fòt pa w li ye. E pa sa, e pa fòt pa m. Men sa k dwòl la wi. Moun nan vin regle yon bagay. Olye l regle sa pou l regle a, li chita l ap pale anpil, ba yon pakèt pawòl. E pa moun ki bezwen an, li vini li mande l, li prete. Kounye a pi yo t bon sou li. Si w te bezwen kòb prete, ou t ap parèt, ou t ap di nou kwè prete w 500 goud. Aprè, ou ta bay pi pawòl sa w ap bay yo, bon, ou pawòl pa, nèg la pawòl, li pawòl, li pawòl, li pawòl, epi lòt la pran li vini mande prete l. N a pran sa kòm leson. Lè nou vin al regle yon bagay, sa n al regle a pou nou regle, aprè sa n a fè pil literati la yo. Oh!